Mesye, konsa nou fè mesye? N abiye menm jan? Ay, m pa konprann sa misye di a non. Ey, apa nou kwaze yon nèg menm li di konsa nou sanble menn? E ou poko janm wè sa k fè sa? M pa wè sa k fè sa non menn. O, ni a linèt la monchè. Non monchè, l pa ka sa. Sa l ye? Genlè e mayo a mayo. Ay, bon, ale sa. Sandal. Ou fèt konsa w menm? Ah monchè, men yon ti fanm gen li achte yon sandal mwen. Men sa fanm nan achte. Oh, epi pa gen anyen non men. Ah mwen. Sa gen la ti mesye. Oh, gad yon penèk frè. Oh, mesye, sa ki fèt nou mesye. E pa bèf de la monchè, e nou tout ki frè, wi, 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 frè tou. Mezanmi, mezanmi. Oh, non monchè, oh. Bon mesye, jodi a genlè e fèt nou vre mesye. Hein, sa k fè w di sa? Nou pa abiye nou? Oh, nou wè nou gen menm sandal, sa k gen? Kòm yo toujou di lè w mete ti gati e lyon l bay, lè l fè pitit la bon ti lyon. On ti gason w vle oubyen on ti fi?